Konsa m te ka di l. Lè nèg yo vin gade ke yo wè nèg ayisyen yo ap mande, yo di konsa, ey, nèg sa ap mande tout kòb sa, m konn sa m pral fè yo pou m fè yo ret nan wòl yo. Se konsa nèg yo vin entwodui sa yo rele fim afriken yo nan kominote a. Paske yo di, ok, w ap mande m 40, 30, 50 mil dola pou yon vye fim ayisyen w fè, e m ka al achte yon kopi, yon DVD fim afriken, piblik la p ap kè paske m ba l sa m vle deja, l ap toujou achte l. So, m pral pran fim afriken yo, m fè yon kopi, epi m vann, m fè yon bann kopi ladan li, epi m vann yo. So, se konsa, fim afriken vin entwodui nan kominote a. E non sèlman nèg yo fè sa, gen anpil ladan yo tou ki vin di ke yo menm yo pral envesti nan fim afriken. So, kounye a la, yo sispann envesti, ti sa yo t ap envesti a, distribisyon sèlman, wi. Yo vin sispann distribiye fim ayisyen yo paske yo vle distribiye fim afriken yo. Men sa ke nèg yo, se la nèg yo kontribiye ladann. But sa ke nèg yo pa t remake, se ke fim afriken yo te kòmanse ap distribiye yo, li pa yon pwoblèm paske teknoloji vin kòmanse ap avanse. Nèg yo menm ki wè, ok, w ap pran yon DVD afriken, epi w ap fè yon bann kopi, w ap vin vann mwen l a 4, 5 dola. M ka fè menm bagay la. M ka pran yon sèl kopi a tou mwen menm nan ti konpitè lakay mwen, m fè konbyen kopi m vann customer m yo. Menm bagay la, kopi, kopi. So, se pa pou di orijinal ou vann mwen, m ka fè kopi pa m. So, sa vin kraze nèg yo. E se la, jan yo rele bagay la, sa w fè a, w ap wè l la. Yo t ap bat pou yo kraze moun k ap fè fim ayisyen yo. E an retou, yo kraze tèt pa yo tou. Paske kounye a la, yo vin pa ka vann 25, 30, 40, 50 mil kopi on fim afriken, e tandi ke yo t ap vann kantite de DVD sa yo nan fim ayisyen yo. Sa k fè yo pa ka vann li ankò, m fèt sot esplike l la. Yo, mwen menm, si w vin kote m, ou di m w ap vann mwen 10 kopi, ann di ke m gen yon boutik, w ap vann mwen 10 kopi fim afriken, e mwen menm m ka pran yon sèl nan men w, m fè 10 kopi a. M pa oblije achte 10 kopi a nan men w. So, se sa k fè ke nèg yo pa t ka vann kantite de fim yo te konn vann nan. So, se la yo vin entwodui fim afriken yo. E mwen menm, kote ke m gen yon pwoblèm avè l, se paske m pa ka konprann kòman moun, sitou ayisyen yo, m konnen yo, ki toujou ap rele anmwe lè w mete de twa mo anglè nan yon fim ayisyen, epi y ap gade yon fim afriken an anglè nèt, yo pa gen pwoblèm ak sa. But sa se yon lòt bagay pou n pale. Men se la nèg yo, yo menm vin fè tò, yo vin kontribye avèk jan sa nou rele detwiman fim ayisyen yo. Now, lè fim afriken an antre nan makèt la, sa l vin fè, li vin mete kote ke anpil nèg pa menm pwodui fim ayisyen paske yo konnen lè yo fin pwodui l, yo pa jwenn moun ki pou distribiye l pou yo. E non sèlman sa, lè yo fin fè li, se nan men yo l ap chita, yo p ap gen anyen pou yo fè avè l. So, sa vin rann ke endistri fim ayisyen an, de 3 zan de sa, ou ka remake, pa t gen anpil moun k ap pwodui, bagay la te vin kanpe, li pa t ale pyès kote. Se la ke nèg ki t ap distribiye yo, yo menm yo kontribye nan kraze endistri fim ayisyen an. E nou pral pran yon ti poz, lè nou retounen, nou pral pale sou ki kontribisyon moun yo menm k ap fè fim yo, kijan yo menm yo kontribye nan sa ki ap fèt kounye a la. Jan w wè pa tèlman gen anpil moun k ap pwodui, fim ayisyen yo pa vrèman gen kalite, e si w menm ou se yon aktè w jwe nan fim, le pli souvan yo pa peye w, se paske nou pa t janm estriktire l. So, lè m retounen la, nou pral pale sou kontribisyon nèg k aktè yo, nèg ki direktè yo, nèg ki pwodiktè yo, kijan yo menm yo kontribye avèk kote nou rive la. Pa bliye w ap swiv Etcetera sou telelakaytv.com. N ap pran yon ti poz, n ap retounen nan yon ti kadè.